devlope. Se mwen ki pwopriyetè God is Able ki fin gen 2 bato ki fè Miragwàn e se Miragwàn m fonde God is Able e se Miragwàn m ale. M pa al lòt kote. E machin sa a Muscadin wi se yon machin ki legal kòstom Ozetazini te kenbe machin nan pou 2 mwa. Y ap mennen envèstigasyon, m ba yo tout papye. M gen non mèt machin nan, fotokopi lisans li, adrès machin nan, konpayi ki kote l blende machin nan Jòjya. M gen tout enfòmasyon, m bay kòstom li, kòstom di m machin pou l kite Etazini. Epi non sèlman se pa fri non, mwen gen imèl kote kòstom nan, paske mwen m pa pran pawòl nan bouch kòstom, m pran imèl. Machin nan, li legal, li ka kite peyi a. Nou gen tout enfòmasyon machin nan. Se mwen menm, se mwen menm pwopriyetè Charles Philomé ki pwopriyetè Godizebo Shipping ki voye machin nan. Enfòmasyon komisè la bay sou mèt machin nan, èske se menm enfòmasyon paske l pale de yon kesyon de Alain Boya Greg. Èske se ta pou li machin sa? M pa fin, m pa nan ofis la pou m fin gade non an. Men l kapab sa tou paske moun k ap dedwane machin nan ka ba w non an paske li gen kopi fotokopi lisans mèt li sou telefòn li. Li gen tout enfòmasyon m genyen an, li genyen machin nan, mèt li, machin nan prale, machin nan pral Pòtoprens, li pral Petyonvil. Li gen adrès kote l prale Petyonvil la, e se mèt li k ap dedwane. M pa konnen l trè byen, m fè biznis avè l, li voye foto a ban mwen, epi se sou foto a nou remèt kòstonm Ozetazini, y al mennen envèstigasyon, apre 2 mwa, yo vin voye imèl ban mwen, epi yo rele m, yo di machin nan, li free to go. Si mèt machin nan ka reponn kòstonm, Si mèt machin nan ka reponn kòstonm Ozetazini, m panse l ka fè l Ayiti. Ane machin nan, nivo blendaj la, èske se bòn enfòmasyon ke komisè la bay sou sa? Mwen menm m pa fin rete kwè, paske li di machin nan 2020, men machin nan gen papye ki pou montre w ki ane l ye, m pa kwè machin nan 2020. Si m te nan ofis la, m t ap tou gade la, paske m gen tout bagay yo sou konpitè. M t ap di w ki ane l ye. Nan nivo blendaj li di 10 la, nan nivo 10, bon m pa ka fin garanti sa, m pa genyen l. M pa t gen, e kòstonm pa t diskite sa avè m tou. Sèl bagay li te kenbe machin nan, li te li kenbe l pou 2 mwa, e machin nan vin avèk tout yon anneng kòstonm sou li, epi se aprè l di m machin nan li klè, li ka ale. Sèl sa m konnen machin nan blende nan yon konpayi Jòjya, nou gen tout sou papye, nou gen tout sou vid, nou gen tout enfòmasyon machin nan. Se yon machin ki legal li ye, si l pa legal li pa ka monte batiman Chal. Ki bò machin Chal se bagay legal li fè. Ki bò machin nan te anbake? Se kisa Maya? Non, machin nan make Miami sou waf mwen menm. Sou waf Gòdizebol li anbake. E se sou waf Gòdizebol li fè pase 2 mwa la. Depi an desanm yo ban m machin nan, y ap mennen envèstigasyon sou li pou jis yo release yo ban mwen l. Sou waf mwen, menm lè y ap mennen envèstigasyon sou li, se nan men m li te. Wi, Leta Ozetazini di m li legal. Si Leta ayisyen di l pa legal, m a voye dokiman kote Leta Ozetazini di m li legal. Genyen yo. Chal gen tout dokiman yo nan men l. Komisè ap fè travay leta, se djòb li, m pa gen pwoblèm avè l. Li ap fè travay pou leta, se pou sa yo mete l, si l wè yon bagay li pa konprann.